Jodi a se avèk yon kè kontan, avèk yon jwa nan kè m pou m pataje kèk bagay ke nou pa t konnen de mwen. Nenpòt sa w t ap fè, prete m ti tan w pou w tande kèk koze k pral pale. Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo sou chanèl Queen Fabiana. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Men videyo jodi a se yon videyo vrèman espesyal ke mwen vin pale nou de mwen menm. An gwo m ka di biyografi mwen. Anvan m kontinye avèk videyo sa, m ap di w mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ou menm ki toujou like videyo m yo, ou menm ki toujou kite ti kòmantè pou mwen, li te mèt te pozitif ou negatif, sa vrèman ede m a chanje kèk bagay. Pase wè m sou Instagram, m ap mete non an nan deskripsyon pou ou, sou TikTok, tou sa, m ap mete non an nan deskripsyon pou nou. Videyo jodi a pral gen anpil pawòl ki pral pale. Nou tout konnen m sou non Queen Fabiana. Avan tou, mwen vle di Bondye mèsi pou tout sa li fè pou mwen, pou entèlijans ke l ban mwen, pou moun ke mwen ye a. Anpil moun ta renmen konsa men ki pa gen opòtinite sa, mwen vle di Bondye yon gran mèsi paske li toujou mete souri sou lèv mwen. Jodi a se yon gran jou pou mwen, menm si m pa gen kòb, pero jodi a se birthday mwen, menm si bagay yo pa bon pou mwen, jodi a se birthday mwen, nenpòt jan sa ye, mwen dwe fete m. M ap fè manman m konnen ke lanmou m gen pou li se yon bagay ki vrèman espesyal, paske gras a li menm, mwen se yon moun ki ka kanpe nan piblik pou m pale. Gras a li menm, anpil moun rekonèt mwen, gras a li menm tou, mwen fè etid klasik mwen, gras a li menm tou ki fè m gen anpil moun ap frekante m, e gras a li menm tou ki fè m ka kanpe jodi a, paske se pa yon bagay ki vrèman fasil. Mwen fèt nan lane 97, le 24 juin. Bondye te bay manman m chans mete m sou tè a, jiska jodi a m ka di mwen ere paske nèg ki anlè a toujou ban mwen pwoteksyon malgre m konn fè de bagay pou m pa ta menm leve zye m gade syèl la. Anpil nan nou konnen m sou non Queen Fabiana, men vrèman non m se Fabienne Lindor, mwen fèt nan Kafou, Lamartine, nimewo 54. Jodi a, m ap fete 23 ane. Gen anpil anpil moun ki ta renmen nan plas sa pou ta fete anivèsè yo, men malerezman, yo pa gen chans lan. Se pa paske m pi bon pase yo, men se paske Bondye fè m gras ki ka fè jodi a m ap fete 23 ane. Mwen ap viv avèk fanmi mwen, mwen an koup, pou m byen di, mwen an koup. Mwen se yon jèn fi a flè daj, mwen viv avèk prekosyon, paske m konnen tè sa ke m ap viv la, se yon tè ki vrèman glise. Pou m byen di nou, mwen se yon kwayan, mwen pa kwè nan relijyon, si mwen t ap gade sou relijyon, mwen pa t ap janm, janm al legliz, jis mwen se yon kwayan, mwen kwè nan tout kòmandman yo, mwen kwè nan Bib la, e mwen kwè sou tout sa ke m konn tande de Bondye oubyen de Jezi. Mwen renmen fanmi m anpil anpil e mwen pwofite okazyon sa pou m remèsye chak grenn zanmitay ki toujou met lajwa nan kè mwen malgre tout pwoblèm ke lemond ap andire aktyèlman. Mèsi ak ti frè m ke Bondye mete sou chemen m, ke manman m ban mwen kòm pi gwo kado nan vi mwen. Manje prefere m timoun se yon bagay ke anpil nan nou pap kwè l ki se diri blan, sòs pwa epi legim. Se yon manje ke anpil moun renmen, men pafwa gen moun ki konn retire legim nan, yo mete lalo. Pero men manje pa m se diri blan avèk legim. Atis prefere m nasyonal, sur le plan national, se Wendyy, Vanessa epi Kassoumi. Se 3 gwo atis ki fè anpil siksè an Ayiti, ki toujou fè pale de yo e ki fè bèl mizik. Anndan mizik yo toujou genyen bon konsèy. Sur le plan international, se Cardi B avèk City Girl. Jan ou konn di l la, mwen pa yon moun ki pretansyez e mwen pa kaprisyez osi. Mwen toujou renmen zanmi m, mwen toujou gade zanmi m sou menm kad, mwen pa gade youn pi wo ke lòt, paske nou tou lè, nou tout nèt, depi nou mouri, nou pral yon sèl kote ki se anba tè, dependamman de kwayans ou, m pa konnen si w pou paradi oubyen lanfè. Se la mwen mete fen avèk videyo sa. Mèsi avèk chak grenn zanmi m ki pral swete m bon anivèsè nan yon kòmantè. Mèsi avèk ou menm tou ki pral gade videyo m sa. Pi gwo kado ke w ka ban mwen se pataje chanèl la, abòne avèk chanèl la, Rasanble fanmi w, zanmi w, di gen yon Queen Fabiana sou YouTube k ap fè la une, m envite yo abòne avèk chanèl la. M di mèsi ankò avèk moun ki pi chè nan vi m nan. Sa k fè m pran le tan pou m di l mèsi konsa paske menm si m ta pran yon ane ap di l mèsi pou sa l fè pou mwen, sa p ap janm sifi. Paske tout sa li fè nan lavi m, se sèl li menm antanke manman ki te ka fè l pou mwen. Anpil, anpil mèsi, ou vrèman chè nan lavi m, ou vo plis ke lò nan lavi m. Se la mwen mete fen avèk videyo sa jodi a. Mwen di ou mèsi paske ou te prete m tan ou, ki yon bagay ki vrèman chè pou ou, ki se tan ou, vrèman m respekte sa. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Videyo ke m gen pou m pote pou nou, se yon sipriz l ap ye. Mèsi, mèsi anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. À la prochaine.